Hello la famille, kòman nou ye? N ap salye ou. Jan ke nou wè l lan, se Refleksyon Nasyonal ki antre lakay ou ankò yon lòt fwa pou yon nouvo emisyon. Jodi an, nou pral pataje ansanm avèk ou kèk pwen kote ke nan depatman Latibonit, mesye Viv Ansanm yo arive pran yon cha blende lapolis e pase l anba flanm dife. Dosye Reginald Boulos lan plis ke konplike nan moman ke nou menm n ap pale avèk ou la. Daprè yon pòs ke ice fè, yo di ice arete yon Ayisyen ki enplike nan vyolans ak destabilizasyon peyi Dayiti. Yon fanm ki trennen mari l lajistis paske mari a manyen l san ke li menm li pa aksepte. Nan Lyankou, 4 polisye arive pèdi lavi yo anba men ti mesye ak manch yo. Bonjou, bonswa la fami, e nou diw byenvini sou platfòm paw la, e se ansanm de pwen sa yo ke nou menm nou pral pataje ansanm avèk ou nan videyo sa pou jounen jodi a. San pèdi tan, nap tou antre nan detay yo, dayè avan ke nou menm nou antre nan dosye Lyankou an, kite nou diw dosye Reginald Boulos la li menm li plis ke konplike nan moman ke nou menm nap pale la. Ebyen kisak te kapab rive? Daprè anpil jounal ki sòti, nou konnen ke yo te arete Reginald Boulos, li tap viv Ozetazini e l te gen rezidans pou l te kapab viv nan peyi Etazini e nan dosye l yo, li te arive bay fo dosye. E daprè ankèt ke yo mennen, yo vin arive jwenn ke Reginald Boulos li menm li te bay manti nan dosye yo. E ice te fè swivi an pou te kapab arive mete lapat sou Reginald Boulos. Aprè ke yo fin arete Reginald Boulos, sa pat rete la sèlman, e yo te vin ap fè, e yo te vin ap mennen ankèt paske yo te jwenn li enplike nan dosye lanmò Jovenel Moïse lan, e se la ke ankèt lan ta pral mennen, e yo jwenn ke li menm li te kontribiye nan destabilizasyon peyi Dayiti e menm arive sipòte gang nan peyi Dayiti. Nou pa konnen kijan sa ap vini e pou Reginald Boulos e nou konnen peyi Etazini nenpòt ti erè ke ou fè depi ou te an kontradiktwa ansanm avèk lalwa peyi a oubyen yon lòt dosye ki te sou do w ki enplike pou tout yon peyi ebyen yo menm y ap degaje pou yo fè swivi ansanm avèk ou pou kapab prije pè nou. Pandan n ap kite dosye Reginald Boulos la, n ap antre lakay nou nan peyi Dayiti, n ap fè w konnen nan depatman Latibonit, mesye Viv Ansanm yo arive pran yon cha blende lapolis e retire lavi polisye sa yo. E nèg yo pase cha blende a anba flanm dife. E daprè enfòmasyon k ap sikile, yo di te gen 4 polisye nan cha a e 2 arive sove e lòt 2 yo menm, ti mesye ak manch yo arive mete men sou 2 polisye sa yo e yo pa sòti vivan. Selon enfòmasyon ki sikile, yo te ka fè konnen te gen 2 sivil ki te anndan cha blende a e nou menm nou pa konnen kisa ki pase aprè. Ebyen, se konsa lapolis lan ap detwi e yo menm yo pa sispann travay pou kapab bay peyi an sekirite menm lè se pa tout ki gen volonte sa. E lòt dosye n ap wè ankò anvan ke nou menm nou antre nan Lyankou ansanm avèk ou, gen yon fanm ki trennen mari l lajistis, pou ki rezon? Paske mari a arive manyen l san ke li menm li pa t aksepte. E lè l rive devan jij, jij lan ap poze l kesyon kijan l te santi l, èske l pa t fè alsiyis, èske li menm li pa t arive bwase senti l anba mesye a. Li te gen difikilte pou l te reponn. e alafen li te arive reponn kesyon ke jij lan li menm li te poze l lan pou l te di non, paske mari a te arive met men sou li san ke li menm li pa t aksepte. Pou n fini ansanm avèk dosye sa lafanmi, nan Lyankou gen 4 polisye ki arive pèdi lavi yo anba men ti mesye ak manch yo. E tou le 4 polisye sa yo, mesye yo filme yo e mete zam yo sou vant yo. Nou pa konnen si se nan operasyon ke polisye sa yo menm yo t ale ki koz yo arive pèdi lavi yo. Ebyen, daprè sa ke lapolis li menm li rapòte, ke li pa okouran jiska prezan ke polisye sa yo viktim nan Lyankou. Pou jan dosye an ye la, lè ke polis yo an difikilte, yo mèt mande ranfò, pa gen okenn ranfò ki bay polisye yo. Men lè ke gen yon lòt bagay ki nan enterè lapolis lan, ebyen yo fè tout sa k posib pou yo kapab jere l antre yo. Nou menm, nou p ap antre twò fon nan dosye a, paske nou gentan wè kijan lapolis la li menm li fonksyone, nou gentan wè kòman leta peyi Dayiti li menm li fonksyone. S on kesyon de kolòn ki bat. Si ke ou menm w ap fonksyone nan enstitisyon ou dwat, ebyen m garanti w gen de konba w ap mennen, natirèlman w ap viktim. Ebyen lafanmi, pou ke mwen menm m presize pou nou, nan dosye ki te pase Latibonit lan, ebyen polisye ki te mouri nan Latibonit yo, se 2 ajan udmo ke yo menm yo te ye. Malgre yo t ap mande ranfò, men malerezman pa t gen okenn ranfò ki te bay pou yo te kapab sove lavi yo. Ebyen lafanmi, nou gentan wè kijan peyi sa prale, nou pa ka di plis, n ap kite yo menm yo fè peyi yo jan ke yo vle, jan ke yo kapab, paske nou menm nou pa nan leta, e nèg sa yo pa nèg ki ka pran konsèy nan men moun, yo plis vize lajan. Ebyen lafanmi, se la ke nou menm n ap kite w ansanm avèk enfòmasyon sa yo. Nou espere ke ou menm ou abòne, ou like, ou pataje videyo sa pou plis moun kapab wè l. Pa neglije aktive ti klòch de notifikasyon pa w la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Konsa, chak fwa ke nou menm nou pote yon nouvo videyo pou ou, w ap gen chans pou kapab konsome l an premye. Babay tout moun, nou panse ke n ap kwaze nan yon pwochèn videyo si Dye lavi an pwoteje nou.